Yon gwo kout salitasyon espesyal pou chak moun ki toujou pran ti tan pou sipòte travay sa, ki pèmèt ke travay sa posib. Paske san ou menm ki toujou pataje videyo nou, epi ki kite yon kòmantè anba videyo a, kite m di w sa n ap fè a la, li p ap gen okenn valè. Nou di w anpil mèsi e nou toujou pran ti tan pou nou salye w espesyal. Ebyen jodi a nou vini avèk yon videyo, nou vini avèk yon lòt videyo ki vrèman enpòtan, fò n di w byen ki vrèman enpòtan. E lè w wè nou vini avèk jan de videyo sa yo, kite m di w, sa koute nou sakrifis paske n ale lwen. N ale lwen, nou kouri moto anpil pou nou rive kote konpatriyòt yo ye. Se misyon travay sa, se sa l ye. Se fè w viv kijan konpatriyòt nou yo menm yo gaye tout kò repiblik la ebyen ap fè tout tip de travay. Sa vle di rezon k fè nou pa ko tèlman konsantre nou sou sèlman Ayisyen k ap fè aktivite o nivo, lè n pale gran vil pwovens yo, se paske nou vle fè w wè reyèlman ki enpòtans ki genyen agrikilti a nan Repiblik Dominikèn e kijan sa fonksyone byen. Fò n di w konpatriyòt sa a n ap fè w viv la, ou k ap gade jan w wè e ou k ap gade dèyè a la, jan w ap wè kakawo a l menm kijan e pèsonaj sa l menm se kakawo sa l plante, se kilti sa l fè. Se kilti sa misye fè, w ap gade kijan w ap wè kakawo a byen donnen, ap donnen, bagay serye. Malgre daprè sa pèsonaj sa esplike nou, kakawo sa l menm li pa, se pa nan moman rekòt li ye. Men sa pa anpeche ke ou wè ke gen posiblite jan pèsonaj sa l menm di nou, chak semèn li gen posiblite vin ramase, sinon vin keyi kakawo. Keyi kakawo, e monchè, sa fè nou anpil plezi, sa fè nou fyè. Men sèl pwoblèm nou genyen, fò n di w byen, se paske w ap wè kakawo a bèl, kakawo a bèl mezanmi, kakawo a bèl anpil. N ap swiv, n ap wè kakawo a bèl anpil. Ban n tounen, sèl pwoblèm nou genyen, sa fè m mal lè m wè nou pa gen posiblite lakay nou pou nou ta gen jan de Ayisyen sa yo k ap fè travay sa yo ki sipè bon, ki konn sa sa vle di agrikilti, epi k ap travay nan Repiblik Dominikèn nan san gad dèyè. Ou kab imajine w si nou te gen Ayisyen sa yo lakay nou, w ap wè jan Ayisyen sa l menm li plante kakawo sa, ebyen kakawo sa nou t ap jwenn li lakay nou tou pou nou fè chokola, pou nou fè yon pakèt bagay, paske kakawo a li menm li fè yon pakèt bagay. Men kisa nou fè? Nou oblije ap bwè kakawo dominiken, nou oblije ap bwè kakawo ameriken, nou pa genyen yo lakay nou. E rezon ki ban m plis pwoblèm nan, nou pa gen yo lakay nou e nou gen moun ki ka fè yo. E peyi a, an n ka di, peyi a ta ka fè l pase. E youn nan bagay pou swiv, w ap wè kijan pèsonaj sa l menm l ap moute bwa, l ap keyi kakawo, l ap keyi kakawo. Ebyen, nou te oblije pran san nou pou nou viv sa. Youn nan bagay ki enterese nou, pèsonaj sa, li fè nou konnen tèren sa kote w wè ki plen kantite kakawo sa, lè l te vin ladan l, li pa t gen anyen ladan l. Sa vle di li te a vid, se te yon kote ki te gen yon ma dlo li te ye. Ebyen, jounen jodi a, gad kijan misye konvèti ma dlo sa nan fòm yon gwo jaden kakawo. San pèdi tan, nou pral fè w viv kijan nou t ap pale avèk konpatriyòt sa, kijan l menm li t ap esplike nou kote l soti avèk ide sa e kijan l travay, konbyen tan l gen nan peyi a, tout eksetera. San pèdi tan, nou swiv kijan sa te ye. Pran tan w, pran san w, gade kijan sa te ye, kijan sitwayen sa l menm li t ap pale avèk nou. Nou rete kwè, pa twò lontan n ap vini avèk yon pwochèn videyo. E nou gen pwogram nou pral kòmanse la, nan jou yo la. Nou pral ede w ansanm, nou tout pral mete ansanm pou nou ap aprann fè kèlke gran analiz sou dosye Repiblik Dominikèn e Ayiti. pou nou wè prensipalman ki rezon ki koz Repiblik Dominikèn ap pran tout elan sa yo, epi nou menm nou still ap fè pa aryè. Chak jou nou fè 4 pa aryè, lè nou fè 10 pa aryè, Repiblik Dominikèn li menm li fè 25 pa avan. Nou pral swiv pou n wè ki rezon ki akoz tout sa. Se analiz k ap sipè enpòtan, nou pa ta swete w rate videyo sa yo. Nou pral fè analiz sa yo ansanm. Mwen menm, ou menm, nou tout. A la pwochèn nan yon lòt videyo. An nou swiv kijan pèsonaj la te Nou pral fè w viv pèsonaj enpòtan sa jodi a. E tout sa nou sot fè w viv la yo, ebyen se li ki mèt yo. A li se li ki kiltive yo. Tankou jan w ap gade kakao sa yo la nou sot montre w la. Ebyen se li ki prepare yo, ki plante yo. Depi a la baz jiska jounen jodi a. Ebyen nou salye w, kòman w ye? Nou anfòm a Jezi, nou bèl. Ok, salye popilasyon k ap gade w la, m panse l t ap enpòtan. Wi, posib, posib. Posiblite. M salye tout moun avè Jezi e konpatriyòt nou yo. E m salye nou. E m kontan pou m ta tande vwa nou e pou m kapab tande nou. Ok. Nou rejwenn ou jodi a, se jis ke nou pran nouvèl de travay, sipè travay sa w ap fè. E anviwon, anvan w ta sa twò, anviwon konbyen ane ou genyen anndan Repiblik Dominikèn? E sa ba nou e 90 rive nan 2022 a la ba nou 32 zan depi n ap viv nan Repiblik Dominikèn. Sa vle di ou gen 32 zan depi w ap viv isi, pa vre? Wi, 32 zan. Ok, men pandan 32 zan sa, èske e kijan w arive, ki esperyans, an n di, ki pi gwo esperyans ou fè anndan Repiblik Dominikèn? E pi gwo esperyans nou fè nan Repiblik Dominiken, lè nou te soti Ayiti Kongo, nou vin isit, nou antre travay nan konpayi, epi pandan mezi n ap vin gen konprann, e tout moun ap fè jaden, epi nou renmen fè jaden, nou sot Ayiti, nou konn fè jaden. Malgre nou rive nan Sendomeng nan, nou tou abitye, e n ap enstwi menm jan avèk moun nou jwenn nan peyi a, epi nou tou kontinye n ap fè jaden, menm jan avèk Dominiken yo. Ok, men ki kantite, ki tip de plant ou plante? Alò, aprè nou gen, nou jwenn, nou wè ou plante kakao, nou wè e bannann, nou wè e sitwon, ki tip de, ki lòt jaden ou fè toujou? E lòt jaden nou fè, nou plante mayi, nou plante pwa, nou plante manyòk, nou plante bannann, nou plante patat, nou plante pwa kongo, nou plante tout fwi ki te kapab genyen arive nou vin plante nan kakao. Poutèt kakao la s on plantasyon ki pa janm fini, e s on plan de adulto, e s on plan ki bay lajan, epi nou chèche mwayen nou plante kakao la, poutèt gen de lè ou razè ou pa gen kòb, men depi ou vin nan kakao la w ap fè 50 goud kanmenm pa chak semèn. E si w bezwen 2, 3 mil pèso pa chak semèn, kakao la enpòtan pou l fè w jwenn. Ok. Sa vle di, ide plante kakao sa, kote w t achte plant pou w plante kakao la e kòman sa te ye? Kiyès ki te prepare plant sa pou ou? E pòtan mwen te gen yon enjenyè m t ap travay, lè l pase, mwen wè ti plant kakao la, m te rache yon ti pye leve m plante, m wè l bèl, epi m wè y ap plante l, y ap fè grenn sèmans la nan foun, m achte yon ti pakèt foun, mwen plen foun nan, epi m mete grenn nan ladan l. Lè grenn nan vin leve, li bèl, dèle 3 mwa, mwen vin plante l. Epi pou m kontinye plante, epi enjenyè a di konsa, bon, si gen tè basi, ou mèt sige pran kakao, koupe l, epi fè plan, epi w ap sige avanse. Se konsa mwen te rive nan plantasyon kakao. Ok. Lè w fin prepare semans sa, epi jan w di a, apre 3 mwa, li vin leve, ou ka plante l. Men, e anviwon konbyen tan pye kakao sa ou plante a, anviwon konbyen tan li pral pran pou l ka kòmanse donnen? Bon, kakao la li genyen si w vle plante l pa grenn, ou netwaye plas la ou plante grenn nan. Grenn nan donnen sou 2 zan. Li kòmanse fleri a 2 zan edmi li kòmanse bay kakao. Men sa w mete nan foun nan, si w pran swen l, l ap donnen sou 2 zan edmi. Si w pa pran swen l, l ap donnen sou 3 zan. Men grenn ou plante nan tè a, li donnen pi rapid ke sa w plante nan foun nan. Ok, sa vle di si w pa prepare semans la w tou plante grenn nan, li gen posiblite pou l donnen pi rapid. Pi rapid. Ok, lòt kesyon nou pou ou, e Lè w fin plante yon pye kakaw, anviwon konbyen, ki dire de tan pye kakaw sa pran ap donnen avan ke swa li mouri osinon gen pou koupe l? Bon, kakaw sa nou menm, mwen menm ki plante la, m ap mouri, pitit pitit jenerasyon m ap mouri, pye kakaw la ap la, l p ap janm ka mouri fasil. Se sèlman si yon maladi ta tonbe sou pye l ap mouri, men l p ap janm ka mouri. Monchè sa mande reflechi. Dènye kesyon nou pou ou. Èske ou pa ta renmen retounen Ayiti al fè yon pwojè konsa? L ap difisil, Ayiti, ou konnen Ayiti, bò kote nou sòti, nou pa gen tèlman tè basik, tè nou tout an batisman nèt, pa gen tè basik pou nou ta fè l. Ou gen dwa rive, ou ka plante kèk grenn kakaw nan mouda kèk pye bannann, men kilti sa pou nou menm bò kote nou, l ap difisil pou nou fè. Ok. Alò, pou n fini, si w ta gen yon mesaj ou yon konsèy ou t ap voye bay nasyon ayisyèn nan k ap gade w patou lemond, kisa l t ap ye? Bwen, kisa l t ap ye? Kòman? Kisa l t ap ye? Si w ta gen yon konsèy, osinon ou ta renmen voye bay avèk tout popilasyon ayisyèn nan, sa k ap viv isi, sa k ap viv nan lòt peyi, sa k ap viv Ayiti tou, kisa l t ap ye kòm konsèy ou ta voye bay popilasyon an? Bon, kisa m ta voye di yo, ou menm, nou menm ki soti Ayiti, a nenpòt peyi ou rive, ou jwenn tout moun ap travay. W ap mete w pozisyon pou travay menm jan ak moun peyi a? Se li menm posib pou ta jwenn, paske tout kote ou rive, ou jwenn se tè k ap travay. Enben, depi gen tè, n ap travay menm jan nou te nan peyi nou a, tout kote nou pase, Sendomeng, Miami, Etazini, Brasil, Chili, Chin, tout kote nou pase, nou jwenn tè basi, se pou nou toujou aktivite, fè menm travay nou konn fè nan peyi a. Ok, e alò, e pou otorite peyi nou yo, tankou fason y ap fonksyone la, m panse kanmenm ou pa twò alèz nan sa. Èske si w ta gen yon mesaj ou t ap voye bay mesye otorite yo, si ta gen ladan yo ki gen chans tande w, kisa w t ap di? Bon, posib otorite Ayiti sa yo, e pa fasil y ap fin man tande yo, petèt selman Ayiti, sèlman fè lavi yo nan tiye moun, fè bandi, pa le wè prezidan, pa le wè kèkseswa de moun. E otorizasyon sa w ka voye fè yo konprann li men yo pap ka tande w. Se moun k abitye nan Sendomeng ki sot Sendomeng k al Ayiti w ap voye mesaj sa pou yo k ap konprann. Men tankou moun k ap viv nan peyi Pòtoprens ki pa vle wè moun yo pap tande yo pap konprann ou. Y ap tande sa w ap di a men yo pap konprann ou sou sa. Ok, sa vle di otorite nou yo, menm si w pale avè yo, yo pa la pou yo tande pèsonn. Konsa, ou pa voye mesaj ba yo. Non, moun sa pa ka voye mesaj ba yo, petèt se sou gè, se sou mal yo kanpe, sa k fè kòz de yo menm Ayiti fè nou menm se k ap viv nan Repiblik Dominiken an, Dominiken plis genyen nou, plis maltrete, plis mal milaw, dèske sa k ap pase nan konpatriyòt nou Ayiti pa janm tande moun, kòmsi se yon manman k fè yo, men sa pa vwaman yon manman, yo kòmsi se yon manman bèt ki fè yo, yo pa tande, yo move, yo gang, yo tout jan, yo tout mwayen, pèsonn pa kapab tande. E Ayiti, e sa k fè gen plizyè Ayisyen k ap antre Sendomeng kounye la, prèske san valè. Nou menm, lè yo rive pa bò kote nou, nou kòm yon ti jan akote yo, poutèt nou pa konn kisa yo ye, paske se yon pakèt jèn timoun k ap fè gang, k ap vòlò, k ap fè kidnapin. Se sa k fè nou pa fis tèlman apresye konpatriyòt nou yo Ayiti, k ap sot Ayiti vin Repiblik Dominikèn. Hello, sa l di a, m panse ou menm ki nan plas, ki konprann sa l di a, ou ka konprann li byen. Nan moman la, lè w gen yon Ayisyen k sot Ayiti vin isi, si l pa frè w, ou sè w, ou prèske pa ka fè l konfyans, ou prèske pa, gade, ou oblije gen yon ti jan endepandan paske w pa konn kiyès li ye. Alò nou te kontan avè w, pa bliye pwogram sa ki se Reyalite nan Repiblik Dominikèn, e paj YouTube sa ki se Aprann Avè m, se la w ap toujou jwenn konpatriyòt nou yo, gade nou chèche kote kote yo ye, pou n pale avè yo, pou n fè w viv travay y ap fè. Fò n di w kote nou ye la, nou kouri moto anpil, nou kouri moto bon distans, anpil distans, moute mòn e antre byen fon pou n ka rive la. Sa vle di pou n ka fè w viv e reyalite sa yo ke ou pa t konnen. Ou pa t janm te konnen si Ayisyen e ap fè jan de travay sa yo. Ou pa t janm te konnen si yon pèsonaj konsa ka rantre nan yon peyi epi li reyalize pou l plante yon ti pye kakaw jounen jodi a pou l gen tout kantite e gwòsè jaden kakawo sa k ap ba li kakawo l kab rekòlte l chak semèn. Nou te kontan avèk ou. Mèsi anpil. M panse w ap toujou rete branche sou paj YouTube sa, aktive notifikasyon pou w pa pèdi yon videyo sou kanal sa ki se Aprann Avèm. Mèsi anpil, a la pwochèn.